Gen pafwa se yon moun ou pa gen lafwa, w a kanpe nan figi Bondye w di m mantò wi. Ah, èske nou ansanm avèk mwen la? Imajine w yon nèg ki konn peche pwason, li fè tout jounen ap peche pwason, se sa l fè pou vi l, kounye a pou Jezi parèt pou l di Pyè, èske w kwè nan pawòl mwen? Jete filè w. Pyè di, ban m di w yon ti pawòl. M ka konprann ou se Bondye, se vre. Men m ap di w yon pawòl. E 20 tan m genyen wi depi m ap peche pwason. Se 30 tan m genyen depi m ap peche pwason. Se sa m fè pou viv wi. M fè tout yon jounen m pa jwenn anyen. Men w di m jete filè. Men ou konn yon bagay Letènèl, plis ke w se Bondye, plis ke se ou kreye syèl la ak tè a, men sur ta parole m ap jete filè a. Gen anpil moun ki la, menm si w wè bagay la difisil, menm si w pa wè anwo, men sur ta parole, yo pa ka depòte m. Sur ta parole, menm si gouvènman pase lwa, sa se pawòl pa yo. Pa moun nan kote w nan lanmè di sa se pawòl pa yo. Sa se sa y ap di, men se pa sa Bondye di. Yo ka fè sa yo vle, men depi m gen Bondye nan lavi mwen, pawòl Bondye a asire. Sispann ratrape sa lòm ap di sou vi w. Sa k enpòtan se sa Bondye di sou vi w. Èske n dakò avè m? Mezanmi, misye lage filè a. Plis ke w fè Bondye konfyans, plis ke w obeyisan, plis ke w te dakò obeyi Bondye, Bondye pral montre benediksyon ke l pral ba ou a, se moun ki pral vin ede w bote. Konbyen moun ki dakò ansanm avè mwen la? Ke de benediksyon Bondye pral ba ou, lavalas pa ka pote l ale. Èske n la ansanm avèk mwen la? Gen de moun pral jwenn rezidans, gen moun ki pral Ameriken, m pa konn kòman yo pral fè l, men piske w kwè, l ap fè l kanmenm. Misye ranmase pwason, misye pa ka rale filè a. Se rele l ap rele vwazen, li di vwazen gen pwason pou ou. Ou menm ki pa t jwenn gen pwason pou ou. Vin nan bak mwen an, paske nan bak mwen an m gen Jezi la, gen pwason pou ou. Nou te fè jounen an, nou pa t jwenn pwason, men gen pwason pou nou, pou nou tout. Akoz yon sèl bagay, akoz li fè Bondye kò.